le livre de Matthieu, chapitre 25, le verset 5. Matthieu 25, verset 5. Se la n ap jwenn kèlke mo e pour la bénédiction de notre âme. E m ap li li pou ou menm. Pandan yo t ap tann misye marye a, pandan yo t ap tann misye marye a, yo tout pran kabicha dòmi. Yo tout pran kabicha dòmi vòlò yo. Pandan yo t ap tann misye marye a, ki te anreta, yo tout pran kabicha dòmi vòlè yo. La Bible parle nou de 10 jeunes filles te gen 5 ladan yo, tèt yo te dwat, e te gen 5 ladan yo, yo te gen tèt chaje. Ces 10 femmes, comme je viens vous lire, yo tout moun sa yo t ap tann mesye marye a. Se pou sela, nan lekti sa a, nou tire yon tèm ki di, li lè pou nou reveye nan dòmi. Li lè pou nou reveye nan dòmi. Nan lè pou nou reveye nan dòmi an, li mande kèlke choz. Pafwa nou konn nan mitan somèy n ap dòmi, nou gen nou randevou pou nou sòti, men nan randevou nou gen pou nou sòti a, n ap siveye lè a. Gen, a chak enstan nou reveye nan kabann, nou ap gade, nou konsilte ki lè l ye, paske nou gon randevou. A chak pantan nou nan dòmi, nou konsilte lè nou pou nou wè si se pa lè a ki rive. Men avan tout sòti yo, nou gen sètèn preparasyon nou fè. Preparasyon yo, se avan dòmi an, nou chèche konnen kote soulye nou ye, nou chèche konnen kote rad nou ye, kote pafen nou ye, nou chèche konnen kote bwòs pou nou foubi bouch ye. Si nou gon ti manje pou nou manje avan, nou gentan te prepare li mete la, paske nou gen yon lè n ap siveye pou nou pa an reta. La Bible di parmi les 10 jeunes filles ki t ap tann mouche a, mouche marye a, te gen senk ladan li ki te fè de bòn preparasyon. Nan preparasyon sa a, yo te mete nan lanp yo, yo te chaje lanp yo avèk gaz. E malgre ke Labib pa bay tout detay, senk ki te fè preparasyon sa a, li menm l ap kontwole lè, paske l konnen li gen yon randevou. Kòm mwen sot di nou, Semblerait que à chaque instant l pantan, li toujou fè konsiltasyon pou l wè si lè a rive. Paske li konnen li genyen yon randevou. E savez-vous, marye a, marye, se yon bagay ki gen valè. Lè yon gason oswa lè yon fi pral marye, e kòmsi jou swa sa a dòmi pa pran l, paske l konnen li pral akonpli yon trè bòn choz. Li mete tout bagay li nan nivo 1 pou l kapab pa gen okenn pwoblèm kan moman an rive. Se pa jou a pou l ap al kouri nan magazen al achte rad. Li pral achte soulye, li pral fè tout bagay. Se pa jou maryaj la, men se avan le mariage. Elle a le droit de faire toutes ses préparations. Men, se te 10, genyen 5 ki fè yon trè bòn preparasyon. Te gen 5 lòt, semblerait ki t ap kabicha nèt ale e ki t ap galbende pandan jou sa a. Li pa fè okenn preparasyon. Li pa kontwole lè. Yo pa kontwole anyen ditou, ditou. Paske nan tan plezi yo, nan tan yo te genyen yo, pou yo ta fè preparasyon, yo pa t fè travay pou yo te fè a, pou yo te tann mouche marye a. Men selon dit la Bible, les cinq premières femmes, yo menm yo te rete à l'attente. Yo te rete à la bonne surveillance. Yon moun ki rete à l'attente, sètadi se yon moun ki fè yon preparasyon mete la. Si li gen pou l vini, pou l pati a 5 heures du matin, depi 4 è edmi, depi 4 è, depi 3 è edmi, kòm anpil sèvant e sèvitè sot fè la, paske yo konnen yo gen yon lè pou yo prepare yo pou sèvis la. Sèvant lan sot di, depi 4 è edmi, zye l klè paske li genyen yon randevou. E je kwa se pa sèlman sè a, sèvant de Dye a ki te gen randevou sa a, ki leve a lè sa a. Se ke li konnen li gen yon randevou. Mwen menm avèk ou, nous avons aussi un rendez-vous. Nous devons nous préparer pour que reta pa pran nou. Lorsque Jésus-Christ pral retounen. Si fanm ki te gen konpreyansyon an, fanm ki te konnen randevou l la, li te gentan mete lwil nan lanp li, paske li konnen a nenpòt lè yo di l men mesye a ap vini, li menm pou l gentan prepare l. Prepare a, se pa lè a l pral mete rad non. Prepare pou l ouvri pòt la pou mesye marye a rantre. Se pa lè a pou l ap kouri mete rad sou li, chache soulye anba kabann. Ede m chèche, ede m chèche. Paske depi w an reta, ou bezwen menm nenpòt 20 moun ki pou ede w. Men, les cinq premières femmes, yo pa t nan sètèn difikilte sa pou te fè preparasyon pou lè mouche marye a, lè yo tande yo, men mouche marye a, pou yo te fè tout bagay. Yo te gentan abiye yo. Yo te gentan mete tout bagay yo an evidans. Dans la mesure possible, Quand il s'agit yo tande lapòt frap, epi yo menm yo di cheri men mwen. Èske nou menm antanke sèvant e sèvitè de Dye, nou an preparasyon pou le retour de Christ? Se sa k fè nou gen kòm sijè nou di, li lè pou nou reveye nan dòmi. Li pa yon lè pou mwen menm avèk ou rete nan kabann. Paske maten an, sitèlman m ap kontwole randevou, pandan m ap reveye konsa, epi se konsa m pran telefòn, se konsa e frè Brutus sone m. Sèke mwen te gentan an tout bòn preparasyon pou m t ap tann frè Brutus sone m. Men èske mwen menm avèk ou, nou an preparasyon pou lòske la trompette sonne? Èske nou mete nou prè? Èske nou gen chosèt nan pye nou, soulye nou gentan netwaye, kostim nou gentan sou nou? Nou gentan netwaye bouch nou, nou gentan penyen? Sa k ap met bèl ti chapo, èske nou gentan fè l pou nou chita, pou nou tann quand il s'agit la porte frappe epi pou nou prezante, pou nou di prezan, je suis prêt. Èske nou gentan fè sa? Paske nou nan yon moman ki parèt yon moman ki difisil. Tout bagay mwen menm avèk ou ap fè jodi a, nou dwe prepare nou. Se pou sela, lòske nou konsilte 54 kreyòl, 54 kreyòl, li di nou, piga nou gaspiye tan nou. Viv jodi a kòm yon dènye jou. Piske mwen menm avèk ou, nou konnen nou gon randevou, nou pa dwe ap gaspiye tan nou e jou, chak jou nou wè, jou nou yo dwe prepare. Gen moun ki fè preparasyon, se pandan li pral legliz, li prepare tout bagay pou l al legliz. Li di, a, jodi a dimanch, m ap leve bonè. Men avan dimanch, nan madi, nan mèkredi, pa t gen okenn preparasyon. Nan samdi, pa t gen okenn preparasyon. Poutan, li gen konesans ke dimanch fòk l ale legliz. Se de menm ke mwen menm avèk ou, nou dwe kontwole lè. Paske lè a li prèske rive, mezanmi. Kan n ap gade sa k ap pase nan mond lan, nou youn pa ta renmen tankou les cinq femmes folles, sètadi des gens, les cinq autres femmes te rete dans le plaisir. Gen yon sèvitè m konnen Ayiti, li pa di moun nan te rete nan plezi non, li di senk moun sa yo te rete ap gaye pay. Sètadi yo rete nan jwisans yo, yo rete nan tafya yo, yo rete nan banbòch yo, yo rete nan kanaval yo, e gen menm ki di la gentan repanti lè l gen yon pwoblèm li voye al konsilte pou li, pandan ke li di l ap prepare. Genyen ki ap di sa l vle a bouch li. Je me souviens, lorsque mwen te Ayiti, gon dam ki te manbo epi l konvèti. Epi, yon maten, pandan mwen lakay papa m, epi m tande madanm nan ap simaye betiz agoch adwat, ap pouse des sottises ki vrèman, ce ne sont pas des paroles sociables ni évangéliques. Mo sal l ap pouse. Epi, m pase, m antre lakay li, epi m rele li, mwen di, Sè entèl, m kwè w konvèti. Mo sa yo pa mo pou ap sot nan bouch ou non. Li di, O! Frè Daniel, kisa w ap di m la? M konvèti pou lwa k ap pèsekite m, men m pa konvèti pou m pa di betiz. Se lwa k ap pèsekite mwen, mwen konvèti pou lwa pa ban m pwoblèm, men m gen dwa di sa m vle, m granmoun. Donk se pou montre w ke dam sa, li pa gen okenn preparasyon. Li pa konnen si l gen yon randevou. Li pa konnen l gen yon preparasyon pou l fè avan. Parce que nous ne savons pas à quelle heure notre Seigneur viendra. Nou pa konn si se maten, nou pa konn si se a midi, nou pa konn si se a 10 è, nou pa konnen si se a 10 è edmi, si a 10 è enka, si a 10 è 5. Puisque nous avons un rendez-vous avec le Tout-Puissant, nous devons nous préparer. Il nous faut nous préparer paske nou pa konnen ki jou, ki nwit ke Seyè a, li menm l ap vin frape pòt kay nou. Se pa lè a pou n ap kouri chèche, se pa lè a pou n ap fè yon seri de bagay epi pou nou di n ap prepare. La préparation d'un rendez-vous doit faire avant tout, avan ke lè a rive. Mwen menm avèk ou, nou gen yon sètèn preparasyon pou nou fè. Nou gen sèten aranjman pou nou fè paske nou gen yon randevou avèk le Seyè. Se pa lè sa a pou nou ap fè sa ki pa bon, pou n ap di sa ki pa bon a bouch nou, pou n ap fè aksyon ke nou pa ta dwe fè. Se pa lè pou nou rete kokobe nan dòmi. Paske trè souvan ou konn tande anpil moun prale legliz, yo konnen sèvis la ap kòmanse swa a 9 è, swa a 7 è, swa a 8 è. Epi 7 è mwen, 8 è mwen, 9 è mwen pran yo nan kabann. Se lè sa, lè yo voye je yo, yo gade, epi yo di, o, lè a rive sou mwen. Kote entèl, chache soulye m pou mwen, chache pantalon m pou mwen, chache bwòs mwen pou mwen, mete la, maten an menm benyen m p ap gentan benyen, paske lè a gentan rive sou mwen. Men sa k fè lè a rive sou ou, ou pa t gentan prepare tout bagay sa yo, se paske w te rete nan dòmi. Ebyen, mwen menm avèk ou, nou pa vle sa rive nou. Nou pa vle nou kite somèy pote nou ale. Nou dwe dè jan trè vijilan. Nou dwe toujou a la surveillance. Puisque vous ne savez pas à quelle heure votre Seigneur viendra. Ou pa konnen lè a, ou pa konn minit lan, ou pa konn jou a, ce qui est important, ou dwe prepare ou, ou dwe abandone certains plaisirs. Ou dwe mete chita yon kote, elwaye w de vye mœurs yo, vye doktrin yo. Ou dwe mete sou kote vye pawòl k ap sòti nan bouch ou. Ou dwe sispann genyen pwoblèm avèk vwazen, avèk vwazin, paske ou pa konnen ki lè. Nou pale de revèy, li lè pou nou reveye, men reveye a, li mande preparasyon. Nou nan moman pou nou reveye, Li nan yon moman pou nou kite sa n ap fè ki mal yo. Li nan yon moman pou nou kite tripotaj, kale do frè, kale do sè. Li nan yon moman nan travay kote nou ye pou nou pa gen movèz doktrin. Sètadi, pandan ke nou marye lakay nou, men patwon an nou gen yon lòt relasyon avè l. Patwòn nan nou gen yon lòt relasyon avè l. Moun k ap travay bò kote nou an, nou gen yon lòt relasyon avèk li. E nou pataje tout lèzide negativ ansanm avèk li ki pa gen okenn rapò avèk levanjil. E lòske w nan tèl sitiyasyon, ou vin pa ka prezante moun sa a levanjil. E trè souvan, nous avons rencontré des gens comme ça, ki di, mwen kapab tande yon moun preche m levanjil, men ou menm ou pa kapab preche m levanjil. Ou menm ou pa kab di m Jezi ap vini. Ou menm ou pa kapab di m kite sa m ap fè a, paske sa w ap di m kite a, se li ou konn fè, se li w ap fè. Donk mwen menm avèk ou, sa mande bokou, bokou de siveyans, bokou de prekosyon. Nou dwe toujou kite lanp nou chaje. Nou dwe mete vètman sou nou. Nou dwe toujou mache tou abiye. Paske nou pa konnen ki jou, nou pa konnen ki lè, nou pa konnen anyen. Men nous devons nous préparer. C'est bon de préparer avant le rendez-vous. Randevou mwen menm avèk ou a genyen an, avèk Jezi an, li mande pou nou prepare nou avan. Se sa k fè ke m sot rale 94 e 54 kreyòl ki di ou pinga w gaspiye tan w. Pinga w ti tan Bondye ba ou pou w viv, pou w fè preparasyon an. Tou sa w konnen ki te mal yo, ou te konn fè yo pou w kite yo. Tout sa w konnen ki pa gen okenn rapò avèk Letènèl pou w abandone yo. E li di w, piga w gaspiye tan ou, viv jodi a. Jodi lendi an, mwen menm avèk ou, nou dwe fè preparasyon. Jodi madi an, nou dwe pran jou sa kòm yon dènye jou. C'est-à-dire, si nous avons des choses négatives ke n ap antreprendre, nou dwe abandone yo paske nou pa konnen si se a 9 è, nou pa konnen si se a 8 è, nou pa konnen si se a midi, nou pa konnen si se a 2 zè, Jezi Kris ap prezante. Donk, nou dwe rejte tout sa ki pa bon yo epi pou nou swiv, pou nou prepare n pou son twonpèt la. Maten an, ki preparasyon w fè? Maten an, èske w pa kite dòmi pòte w ale? Dòmi ki pote w ale a antanke sèvant e sèvitè de Dye, se vye defo yo, se vye zak ke w gen nan ou menm yo, se movèz aksyon yo, se tout vye bagay ki pa bon yo ke w ap fè, ou toujou genyen menm mès yo, ou toujou konpòte w menm jan avan w te konvèti, ou gen de lè moun nan ou vin pi mal ke jan w te avan w te konvèti. Donk, si w an preparasyon pou w tann Leseyè, se moman pou w abandone. Jete lachè. Jete tou sa ki pa bon. Abandone les mauvaises doctrines. Mete sou kote vye pawòl. Gen kèk pawòl ou ta di. Gen kèk repons ou ta dwe fè. Gen kèk aksyon ou ta dwe fè pou w gen lajan. Gen kèk vye doktrin ou ta vle e vye mès ou ta dwe mennen pou w kapab arive materyèlman. Men puisque vous avez un rendez-vous, ou oblije pa ka fè l. Gen kèk òf ke w jwenn de la part yon autre personne, ou oblije pa pran li. Gen kèk sa w kapab fè pou w gen lajan, men ou oblije pa fè l paske ou konnen vous avez un rendez-vous avec le Tout-Puissant. E lòske twonpèt la va sone, Ou va deja prepare paske w abandone vye pawòl ki t ap sot nan bouch ou, vye panse negatif yo, w abandone yo. Vye òf yo, ou pa rantre ladan l, vye bagay ki pa ta dwe, ou pa ta dwe ladan l, ou pa ladan l. Ou pa voye konsilte dyab pou ou, ou pa voye konsilte manbo pou ou menm, ou pa asepte tout vye bagay yo pwomèt ou, paske vous êtes en préparation, vous attendez quelqu'un. Si w ap tann Bondye, ou dwe toujou an preparasyon. Ou dwe imilye tèt ou, meprize tèt ou, pa chèche onè lèzòm, pa chèche onè nan men pèsonn, men chèche onè nan men Bondye, paske se li menm w ap tann. Maten an, an nou reveye nou. An nou kite vye dosye yo. An nou kite pale moun mal nan gwoup la. An nou kite pale moun mal nan legliz la, nan koral la, nan gwoup w ap chante a, nan dam misyonè lan, nan jenès la. Kite pale frè w sè w mal, paske ou gen yon randevou, gon moun w ap tann. Ou pa dwe menm jan avèk lè senk pèsòn, lè senk fanm ki pa t fè okenn preparasyon, ki te rete nan banbòch, ki te rete nan salte, ki te rete nan tout vye bagay ki pa bon, ki te menm kapab rete nan adiltè. Nou dwe abandone tout dosye sa yo paske nous avons un rendez-vous avec un supérieur. Si li menm li pa twonpe nou, li gen randevou avèk nou, li di nou l ap vini. Ou dwe prepare w paske nonm sa a, li pa konn bay manti. Se sa k fè li di, vous ne savez pas à quelle heure votre Seigneur viendra. Ou pa konnen a ki lè l ap vini. Si w pa konnen ki lè, se pou w prepare tout bagay. Maten an nou prepare nou. An nou mete n a lè e Bondye va fè nou gras e nou va ansanm avèk li. Ke Bondye beni w maten an. Ke Bondye pase avèk ou. Bòn joune avèk Jezi.